Mwen gen yon bòn nouvèl pou tout tizè pari an liy yo. Bòn nouvèl, platfòm sa li ofri plis avantaj, plis opòtinite e gen de pwofesyonèl ki tou pwograme de kot si ou vle, si ou pa yon pwofesyonèl nan kesyon pari, ou kapab pwofite de kot sa yo ki bay 70 pousan rezilta. Ebyen jodi a, tout tizè paryaj an liy yo, yo jwenn yon solisyon. Menm si gen yon ti difikilte, men difikilte a nou gen yon ekip solid ki la pou rezoud pwoblèm nan, pou ede w jere sa. Rete sou videyo sa, aprè jenerik videyo a, nou pral di w ki platfòm li ye, nou pral di w ki avantaj li bay, e nou pral di w pou ki rezon ou oblije degaje w prese prese pou kreye yon kont sou li pou kapab kòmanse parye. Rete sou videyo a, n ap tounen touswit. Tankou m te di l nan kòmansman videyo a, jodi a m pral fè nou fè konesans avèk yon gwo platfòm. M konnen gen moun anba videyo a ki pral di ke yo te konn platfòm sa deja. Wi, ou kapab konnen l. Men, gen yon majorite moun, yon kantite moun ki pa konn platfòm sa. Platfòm sa, li bay anpil opòtinite, li ofri anpil avantaj nan kesyon pari. W ap sezi tande non an, men m panse ke gen anpil moun k ap gade videyo a ki te konn platfòm sa deja. Platfòm nan rele 1xBet. 1xBet la, m pral eksplike w kounya la tout avantaj ke li bay nan kesyon pari. Dabò, yo gen yon sistèm de koupon. Koupon pari a, se yon ansanm de pari konbine ke ki otomatize. Sètadi ke gen de espesyalis ki prepare de koupon, ki fè de pari konbine e ki chwazi mete yo disponib sou platfòm nan pou moun ki amatè kapab parye otomatikman. Ou jis klike sou koupon an, ou gade ansanm de pari yo, men sèlman sa ki genyen tou, gen divèsifikasyon ladan yo. Gen wouki, gen volebòl, gen tenis, gen baskètbòl, gen foutbòl. Men se de moun ki konnen, ki prepare kot yo, epi ou menm ou kapab jis vini, ou klike sou koupon pari a, epi ou mete kantite kòb w ap parye a. Dezyèm opòtinite ki genyen, nou gen yon gwoup WhatsApp VIP, kote ke se Ayisyen ki fè l, nou bay posiblite pou entegre gwoup sa, e ke aprè kalkil nou fè, nou kapab pataje ekip nou chwazi yo, e kantite kot la ou kapab fè lajan. Twazyèm posiblite ki genyen tou, se posiblite ke m toujou ap ankouraje nou nan videyo avan yo, se plis kòb kot ki pi piti. Ou gen dwa pa yon pwofesyonèl nan pari, men ou kapab toujou ap swiv pèfòmans ekip yo, statistik yo, e ou kapab rive konbine yon kot ki kapab 5, 6, 7, jiska 10. Men lè konsa, pou wè avantaj ke pari gen ladan, fòk ou pa vin mete 50 goud, 100 goud sou li, fòk ou mete kòb pou fè kòb. Imajine w, yon kot ki a 10, se 10 fwa lajan ke ou mize a. Sètadi ke si w mize 10 goud, se 100 goud w ap fè. Si w mize 1000 goud, w ap fè 10 000 goud, etsetera, etsetera. M panse ke moun ki konn domèn pari a e ki aplike prensip sa ap konprann sa pi byen. Sètènman, ou gen dwa poze tèt ou kesyon, kijan ke ou pral fè pou rechaje, paske 1xBet se yon sistèm pari entènasyonal li ye, li mande fòk ou genyen kat de kredi pou rechaje oubyen lòt sistèm pèyman elektwonik tankou Skrill, tankou PayPal, tankou lòt posiblite. Men, nou menm gwoup ayisyen sa yo ki antre nan kesyon parye sou 1xBet la, nou vini avèk yon lòt opòtinite ke platfòm sa yo bay. Sètènman, nan kesyon lajan elektwonik, genyen lòt mwayen ke ou kapab rechaje kont ou, ki se kriptomonè. Nan kesyon kriptomonè a, gen yon divèsifikasyon de kriptomonè ke yo bay, e espesyalman moun ki nan kesyon kriptomonè, y ap konprann lè m pale de Tron, m pale de USDT, TRC20, ERC20, USDT BEP20, m ka pale de BNB Smart Chain, m ka pale de Bitcoin, m ka pale de Ethereum. M panse moun ki nan mond kriptomonè a ap plis konprann. Men, nou menm ki etabli gwoup WhatsApp sa, kote ke nou pataje enfòmasyon, nou pataje konesans nou, nou pataje kot ke nou konbine e avèk ansanm de moun ki sou gwoup sa, n ap ofri w opòtinite pou kapab rechaje atravè MonCash. Sètadi ke nou menm ki ap itilize sit la ki nan kriptomonè, nou genyen kriptomonè a, epi ou peye nou pa MonCash, nou revalye l an goud pou ou, nou voye l dirèkteman sou kont ou sou platfòm nan. E m panse ke si w rejwenn gwoup la, w ap kapab konnen kijan ke ou kapab fè sa. W ap jwenn nimewo telefòn mwen nan deskripsyon an, w ap jwenn lyen pou enskri sou platfòm sa a tou nan deskripsyon an avèk yon kòd pwomo. Lè w itilize kòd pwomo pa m nan ki nan deskripsyon videyo a, e w ap jwenn dirèkteman 100 pou 100 sou premye rechaj ke w fè a. Pa egzanp, si w fè yon rechaj ki ekivalan de 10 dola ameriken, w ap jwenn 10 dola ameriken kòm bonis. Si w fè jiska 100 dola, w ap jwenn 100 dola ameriken kòm bonis e bonis sa w ap ka fè sèlman yon pari avè l. Pa pèdi tan, platfòm sa ofri plis avantaj. Li ofri avantaj, pa pèdi tan pou enskri paske koup di mond la pral rive. Lòt bagay ke m t ap bliye di nou avan m ale sou kesyon 1xBet la, se ke tout paryaj ou fè ki rive avèk yon maksimòm, yon minimòm 10 ekip, se ke depi se yon sèl ekip ki boule w, ki diferan de tout lòt platfòm ki Ayiti yo, w ap jwenn 6 pousan sou kòb pari a. Pa egzanp, si w te gen yon pari, gen an t ap ba ou 50 mil goud, m pran sa kòm egzanp, e ke ou gen yon sèl ekip ki pèdi nan fich la, e platfòm nan ofri w posiblite pou jwenn 6 jiska 9 pousan sou kòb pari sa. Avantaj la se nan 1xBet li ye, pa pèdi tan, lyen pou telechaje aplikasyon an li nan deskripsyon an. Si w gen difikilte tou pou telechaje aplikasyon ou kapab ekri m sou WhatsApp, m ap ede w. E pa bliye itilize kòd pwomo a pou kapab jwenn 100 pousan bonis sou premye rechaj ke w fè a. M panse ke w ap jwenn lyen pou ekri m, nimewo telefòn mwen, anba deskripsyon videyo a. W ap jwenn lyen pou w antre nan gwoup WhatsApp la anba videyo a. W ap jwenn lyen pou telechaje aplikasyon 1xBet la anba videyo a e w ap jwenn kòd pwomo a tou anba videyo a. Pa pèdi tan, nou di w mèsi paske w te gade videyo sa. E pa bliye pataje l, pa bliye envite yon zanmi w, yon fanmi w vin gade videyo sa pou l kapab enstwi de platfòm sa paske m konnen anpil jèn an Ayiti enterese de kesyon paryaj an liy nan ki bay anpil opòtinite, ki bay, ki pèmèt anpil jèn fè ti kòb yo pou debouye yo, ebyen envite yon lòt zanmi w, yon fanmi w vin gade videyo sa, pa kache enfòmasyon an pou menm pou kò w, pataje l avè yo, e m panse ke kominote m nan ap grandi chak jou, se gras a nou menm, gras a sipò nou, ki pa janm sispann pataje videyo, ki pa janm sispann abòne, moun, sitou moun ki gade videyo pou yon premye fwa, yo toujou enterese rete sou platfòm nan paske enfòmasyon, sitou enfòmasyon spòtif yo, yo vrèman, vrèman enteresan. Nou di w mèsi paske w te gade videyo a. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ki pral gen pou pale de kòman pou nou konpòte nou nan moman koup di mond lan, koup di mond lan ki sanse deja rive. Tchaw, randevou a la pwochèn.